E kijan nou ye fanatik yo? E pòtpawòl Rara Snardy Benny kontan pou l avèk nou sou panèl lan. E jodi samdi 10 me 2025 lan. E jodi an la nou vin pale w de Maestro Jorèl, yon enfòmasyon k ap fè ray sou rezo a jodi an. Se yon veritab joune tèt anba. E jodi an lè ke nou aprann e Maestro Jorèl e kite e La Familia Band de Kay Jakmèl. Ebyen, jodi an, rale ti chèz ba w e Snardy Berny pòtpawòl Rara yo, e pral di w an gwo e an detay kiyès ki Maestro Jorèl e nou wè e Maestro Jorèl jodi an e ki bay anpil kè sote e ki bay gwo sezisman e jodi samdi 10 me 2025 la. Ebyen rale ti chèz ba w, nou pral pale w de istwa Maestro Jorèl. Kiyès ki Maestro Jorèl la menm? E se de sa nou pral pale w jodi an. Maestro Jorèl kòmanse jwe bann nan lane 2007. Li te jwe nan Modèla Band nan vil Jakmèl an 2011. Li te vin maestro. Maestro Jorèl kite Modèla Band an 2012. Li pase 6 zan avèk bann sa ki se Modèla Band ki te baze nan vil Jakmèl. Nan lane 2018, Maestro Jorèl te antre nan La Familia Band de Kay Jakmèl. E li kite La Familia Band de Kay Jakmèl e 10 me 2025. E pa bliye, an 2024, Maestro Jorèl te fon pase nan Family Band de Jakmèl. Maestro Jorèl se yon maestro, yon mizisyen ki trè polivalan. Maestro Jorèl se yon konpozitè, yon chantè, li jwe plizyè enstriman. E Maestro Jorèl se mizisyen bale Gran Solèy de Jakmèl. Soti nan ane 2012 pou rive nan ane 2025, Maestro Jorèl se yon mizisyen ki trè pwofesyonèl. An gwo, se tout sa ke nou te vin aprann ou de Maestro Jorèl e pakou li, istwa li, kote l soti pou l rive la. E pòtpawòl Rara a ap pwofite di Maestro Jorèl e bon konba e nan lavi mizik li. E nou swete l siksè nan tout e chemen ke l ap gen pou l pase e nan tout sa ke l ap gen pou l fè. E lè n t al chèche plis detay konsènan de sa k rive an, e Maestro Jorèl te rapòte nou, e se DG la, se DG bann nan menm ki retire l sou tout gwoup e bann nan, se sa k fè li te pran desizyon sa pou l te soti e nan La Familia Band de Kay Jakmèl jodi samdi 10 me 2025 lan.